Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman ou kapab verifye case ou a anndan USCIS. Anpil moun ap di kilè y ap rele m, kilè y ap rele m, kòman sa ye, sa fè yon mwa, sa fè 2 mwa, e mwen, yo aplike pou mwen, yo poko janm ekri m, m poko resevwa email. Ebyen, posiblite pou verifye case ou a, ou menm pèsonèlman ki se benefisyè a, il suffit ke moun ki te aplike pou ou a l pa ba w manti, li te voye receipt number a ba ou, apati de receipt number sa a, w ap kapab verifye case ou an pou kont ou atravè USCIS. Bonjou, bonswa tout moun, yo rele m Djouby, se yon plezi pou m ansanm avèk ou jodi a, ankò yon fwa pou nou pote yon lòt videyo pou ou. Sa fè m plezi lòske nou konnen ou rete konekte ansanm avèk nou, sa ban nou plis angouman pou nou travay, pou nou kapab fè kè w kontan. Mèsi a ou menm tou ki apèn rejwenn kanal sa a, Djouby Création 509, mèsi anpil paske w ap rete la. Pataje videyo nou yo nan tout gwoup yo fason pou kapab ede nou grandi plis. Like, kòmante, se sa k ap ban nou plis angouman pou nou kapab travay plis pou ou. Rete la, n ap tounen tousuit. Mèsi enfiniman paske ou rete atache avèk Djouby Création 509. Nou prale egzakteman nan detay videyo a. Jan ke nou te anonse w sa, nou pral montre w kòman ke ou kapab verifye case ou an pou kont ou pèsonèlman. Men byen avan, nou vle pataje yon ti konsèy ansanm avèk ou. Avan tou, ban m di w ke tout moun ki te bay benefisyè yo manti oubyen ki te di yon moun Ayiti oubyen ki nan lòt peyi yo fil pou li poutan yo pa t fil vrèman, donk se la ou menm ki se benefisyè a w ap kapab verifye vrèman èske moun sa te ba w manti. Ok, paske nou konn kòman Ayisyen ye, donk li pa fè l epi li di w li fè l, piske w Ayiti ou pa konn anyen ditou, donk yo panse w egare, ebyen m ap ouvri je nou. Donk se sa k fè m di w rete atache ansanm avèk Djouby Création 509, donk nou pa pli ke pafè men gen bagay ou p ap janm jwenn li lòt kote. E wi, si tout fwa ke sponsor w la, moun ki chwazi di l se sponsor w la, te ba w manti, li pa t fil pou ou vre, donk ou pral kenbe l la. Depi l fin di w li aplike pou w fè l voye receipt number a ba ou. Depi l pa ka voye l ba ou, li pa fil. Se foulay jan moun yo di a. Ok. Byen avan, m te di m ap pataje yon konsèy ansanm avèk nou. Gen moun k ap plede ekri m, mezanmi, chak jou m ap resevwa mesaj. M pa gen moun ki pou fil pou mwen non. Donk, fè m jwenn yon moun. Kòman w ka ede m? Mezanmi, m pa avoka imigrasyon, m pa gen ajans de vwayaj, m pa ka fè sa pou nou. Sof ke m la pou m ouvri je nou. Lè m jwenn yon enfòmasyon, m pataje l ansanm avèk nou. M chèche tout enfòmasyon ke posib atravè sit la pou m pote pou nou. Men m pa gen ajans, ni m pa avoka imigrasyon, m pa janm wè m poste jan de videyo sa yo. Pou le moman, kòm nou dan le bezwen, mwen bay tèt mwen disiplin sa a pou m kapab pote videyo sa yo pou nou. Antanke enfòmatisyen, m chèche konnen sa n gen bezwen m pote pou nou. Men piga moun ekri m kòman m ka ede yo pou yo vwayaje. M pa la pou m pran kòb lan men nou, m pa la tou pou m ede nou antre. Sof ke m la pou mwen ouvri zye nou, m la pou m ban nou enfòmasyon. Lè m jwenn yon enfòmasyon pou nou kapab pou l ka fasilite nou antre nou menm. Men se pa mwen k ap ede nou antre. M di nou sa, twòp moun ekri m sou WhatsApp, tout kote y ap ekri m, y ap mande m. Yè swa a 10 è, m resevwa yon mesaj, yon moun ekri m sou WhatsApp, li mande m pou m kapab ede li antre Etazini. Ok, ann ale mezanmi sou sit lan nou konnen deja ki se www.uscis.gov. CHNV. Nou prale sou li dirèkteman. Aprè kote ki, alò si sou telefòn ou ka fè l, si sou laptop tou pa gen pwoblèm. Kote ki make Process for Cubans, Haitian, ok, n ap klike sou li. Ok, sou premye link lan, n ap klike sou li. Vwala, gen posiblite pou mete l an kreyòl si w pa kapab. Se sa k fè la, si gen de enfòmasyon moun ap mande, donk, mezanmi, tout bagay yo, sit la l an kreyòl tou. Ou kapab jwenn li tout sa w bezwen an kreyòl si w pa ka pale anglè. Èske n konprann? Donk, mwen wè la, mwen otomatikman m moute sou pa m nan, l ap tradui an kreyòl si m vle l an kreyòl, si m vle kite l an anglè, pa gen pwoblèm. Ok? N ap fè defile, lòske nou rive anba, nou pral, ok, n ap chèche pou mwen check your case status. Ok? Men ni, se premye link lan nou wè anlè a la. Men ni, m ap mete l an kreyòl pou nou ka wè. Tcheke sitiyasyon ka w la. N ap klike sou li. Ok? An anglè, se check your case status. Nou klike sou li. Kounye a la, kisa k enpòtan pou n gen? Sonje m te di n lè moun nan fin aplike pou ou, Fòk lè USCIS reponn li, depi yo reponn li, y ap voye yon resi ba li, e kòmsi lè w achte yo ba w fakti, ebyen atravè fakti sa gen yon nimewo. Ebyen se menm jan an nan resi sa a ke y ap voye ba li a gen yon nimewo. Ki sa yo rele receipt number. Donk, l ap voye l ba ou. Depi moun nan pa ka voye sa ba ou, konnen li pa file pou ou. Depi w wè l pa ka voye sa ba ou pou l pwouve w ke yo reponn li, kounye a l ap tann ke yo apwouve w, konnen moun nan li pa file pou ou, ou mèt konnen, ou mèt chèche yon lòt moun fè sa pou ou. Vwala. Kounye a la, ban m montre nou kòman fòm receipt number yo ye. Ok, m gen sou telefòn mwen. Èske se nan mail? Non. Ok. Wi, vwala. Men youn. Nou wè l, sa se yon receipt number. L ap toujou kòmanse pa de lèt, e apre sa pou l gen yon ansanm de nonb. Donk, m panse li gen 3 lèt, epi 10 chif. Ok? Donk, se konsa ke l ye, avèk de tirè. Donk, sa se fòm e receipt number yo. Men yo. Ok? Donk, se konsa yo parèt, receipt number. Se sa moun nan dwe voye ba ou. Kounye a depi ou fin gen sa, ou prale, ou pral antre li nan espas sa. Ok? Mwen, vwala, pa egzanp, m pa gen youn ki valid la. M pa gen youn ki valid. Donk, ou fin mete receipt number la, epi ou tcheke kaz la. Ok? Epi, y ap ba w yon repons. Kòm sa pa valid, mwen di nou sa deja, li pa valid, donk yo di mwen erè. Èske nou konprann? Men, si toutfwa se te youn ki te valid, yo te fenk voye ba ou, oubyen yo fenk aplike a, w ap wè sa y ap di w. Èske yo ekri w sou mail deja? Paske yo gen dwa ekri w, ou pa wè si yo ekri w. Èske yo anile ka a? Èske pwosesis la an kou? Ebyen, se la w ka jwenn tout detay sa. Men se sèlman avèk nimewo case la ke ou bezwen fè sa. Mande moun ki fil pou ou a pou l voye receipt number a pou ou menm pou w ka tcheke ka w la. Li te bon pou n te pote ti videyo sa pou ou. Mèsi, mèsi a ou menm ki te rete gade videyo sa jiska lafen, sa fè nou yon gran plezi. Mèsi paske w ap pataje videyo nou yo. E ou menm ki apèn tonbe pou la premye fwa, si ou renmen jan de kontni sa yo, abone ansanm avèk nou e pataje videyo nou an bay tout kontak ou yon fason pou kapab ede nou grandi kominote nou an. Yo rele m Djouby, n ale, n ap wè ankò pou tout update, pou tout detay, pou yon lòt videyo pi resan, pi pèfòman. Tchaw!